Gen yon bagay ki sòti yè, ki pran lari, ki asosye ak Pierre Espérance, e fò m di sensèman, m pral pran pozisyon pa m, m kite w. Ba la piblik, tout moun wè l. Ok. Se konferans Mario Michel te bay. Tout moun wè l, e voye l ban mwen. Ou tande opinyon pa m? Opinyon pa m se ke, e m ap asime l, men m vle tande. M pa t menm swete ke. Ou mèt pale abito, wi. Ok. M pa t menm swete ke w te pale. M pa t menm swete ke pale de sa. Paske m pa p manti, mwen, m pa pran l oserye. Non, fò w pran l oserye, paske se, tande, se menm moun sa a ki di m asosye a Babekyou pou asasinen m. Se menm moun sa a. E de jounal enpòtan peyi a, Nouvelliste avèk Juno 7, releye sa l di a. Yo pran l pou vrè. E la m pa dakò. Yo releye sa l di a. M pa dakò. Ou sa m pa dakò, ban m di w. M pa dakò an menm tan. Marjorie pa dakò. E anpil moun pa dakò ke w ap atake fanm, w ap joure fanm. A, konnen m atake fanm nan, monchè. Konnen m atake fanm nan, monchè. Sepandan, an menm tan tou, m p ap dakò tou. Enben, Marjorie atake gason. Apa Ariel di m dòmi nan kabann. Pa, gade, gen moun ki toujou al gen Marjorie Michel. Men tande, tande. Apa Ariel di e nan kabann Pierre, e nan kabann Pierre m ap dòmi. Respè se yon respè moun tou kou. E pa respè gason ak fanm. Men an menm tan tou, fò w pa di sa l vle. O, gade, se li, non, enben li menm, Li pa jwe gason? Enben, apa l rete l di mwen avèk li ap dòmi nan menm kabann? Li pa toujou pale. Non men l di l piblik. Ok. Li pa di, enben kounye a sa k fè l ka di sa mwen m pa ka di? Ok. Alòske li menm se manti l ap bay. Mwen m p ap bay manti non. Mwen menm, mwen menm. Paske kounye a m pral mande l kijan Yolette Mingol fè chèf kabinè SL la. Mwen menm, mwen m p ap bay manti non. Roudy ban m di w. Yolette Mingol tout bèt. Li vòlè, li tout bèt. Roudy ban m di w. E Depi byen avan emisyon an m te di w m pa t menm swete w reponn sou pati sa paske m pa kwè ke pèsonn moun kwè ke ou menm Pierre Espérance Moun yo gentan kwè l. Non, non, tande, tande, tande. Èske w jwenn Bito? Non, m pa. M ap, Assad, se Assad ki pral poze Bito kesyon, pa mwen menm. Assad pral poze. Bon, ban m di w. Donk, ou mande m, ou di ke w pa janm konn Marjorie. Marjorie Michel, mwen menm avè l. Poko janm gon fas fas a fas jamè nan lavi m. Kounye la moun ki fè m byen avèk ma e pa menm fè byen non. Moun ki fè m pale a Marjorie Michel la men l sou liy nan. Ou menm pale avè l m p ap poze l kesyon. Fòk mwen note fòk mwen note pou moun k ap swiv nou yo ke e moun sa w mete sou liy nan la met ban mwen l. Moun sa ou fè m pale avè l la donk se moun ou. Donk se temwen pa w. Non se zanmi Marjorie Michel tou. Ah bon. Paske mwen. Se yon zanmi komen pou nou e pou nou tou lè de a. E zanmi nou tou de. Wi. Apa e sa fè m mete e sa fè se li menm ki fè se li se li ki ban m telefòn Marjorie Michel pou m te ka reponn li paske Marjorie Michel ap rele m m pa janm reponn li paske m pa reponn telefòn mwen pa konnen. Ou pa janm rankontre a Marjorie ditou? Jamè. Marjorie di. Non manti l ap bay. Gade bon m p ap di. Kite m reponn, kite m kite m pale. Li di nan Se nan nan RNDDH ke l toujou rankontre w. Pierre fè m fè konesans avè l. Non, jamè monchè, pa gen bagay konsa. M pa vle reponn pou moun yo pa di m ap bay manti. Poze Bito kesyon. Pati sa pa la Bito. Bon, la, yo rele w pou sèvi temwen la, ou alaba. Ou alaba, men, men, bon, men il se trouve que se zanmi Roudy ou ye, donk ou ka patizan tou, non? Non, m pa konsa. M ap pwofite salye. Fò m di moun yo ke se zanmi Roudy ou ye. Bon, m pa konn si w zanmi Marjorie tou. Wi, nou leve. Non, Roudy, Roudy, Roudy di ke mwen zanmi Marjorie. M pa pral di nou zanmi. Nou te konn pale lè maten, nou te konn fè echanj, sitou o nivo. Ay. Non, se sa m di w. Mwen pa pral di ke mwen zanmi Marjorie. Nou te konn pale lè maten, nou te konn fè ti politik nou. Mwen, m pa yon moun ki nan politik. E pa bliye mwen toujou di moun sa SDP se te youn nan fòmasyon politik ke mwen te renmen anpil, mwen te renmen priz de pozisyon yo. E lè kisa nou vle parèt n ap tande emisyon an epi Marjorie di m ke li rele Roudy, Roudy pa pran telefòn. M di a, Roudy pa pran nimewo ke l pa konnen. M di l men kisa k pase? Li di m li ta renmen fè yon entèvansyon, li ta renmen entèveni sou radyo a. Nan ki lè nou ye lè sa a? Ki lè? M di l èske. Nan ki ane? Nou an 2000, nou an 2021 je crois. Se avan lamò de, avan lasasinat de Jovenel. Paske nou toujou fè echanj, se yon moun ke mwen, m pa kache l, m renmen tande lè l te konn ap pale, m renmen André Michel, m renmen gwoup SDP a menm, paske yo te ale nan sans mwen. Ou toujou renmen l? E paske m de, sa w di? Ou toujou renmen l oubyen w te renmen l? Non, m pa renmen SDP ankò. E m p ap pale de pèsonaj yo non, m ap pale de fòmasyon politik lan k al rantre nan yon bagay ke m, non, non, m pa renmen yo ankò. Pa gen fòmasyon politik la san moun yo. Non, non, tande, men sa m vle fè w konnen. Non, se te yon parantèz, ou mèt avanse, wi. Se yon parantèz, ou mèt avanse. Mwen pa t konnen yo. Ou mèt avanse. Se pozisyon politik yo ki vin fè ke m renmen yo. Ou dakò? Wi, wi. Ann avanse, ann avanse, ann avanse. M pa gen anyen kont yo. Ann avanse, ann avanse. M pa renmen. Ou pa renmen chwa politik ke yo te fè. Ann avanse. Yeah, vwala. Epi kounye an, li di m ke l ap rele Roody, Roody pa pran telefòn, m di Roody pa pran telefòn ke l pa konnen. M di mwen menm, mwen se zanmi Roody, m ka entèveni. M rele Roody, e se pa premye fwa m gen. Mwen gen anpil moun politik ki konn rele m k ap di m yo bezwen pale nan Kisa Nou Vle. E Roody pa pran telefòn, kisa m ka fè? De zanmi ke m konnen ki nan nivo politik. Lè m rele Roody, Roody di m non, li p ap bay moun politik pale nan espas la, paske se pa premye fwa m ap rele l, m di a, Roody se yon moun ke mwen renmen tande, se zanmi m ou ye, si w vle, pran l pou mwen. Misye di m non, Buteau, ou konnen gen bagay, m di fè sa pou mwen, fè sa pou zanmi w. Misye di m antoulèka, voye nimewo l ban mwen pou lè l rele m, pou m ka konn se li. M di misye ok, m rele Marjorie, m di l Roody aksepte, li mande m nimewo w, èske m mèt transfere l? Li di m wi ou mèt voye l. Efektivman yo pran yon randevou, yo rele, Marjorie di m l ap resevwa l tèl lè. Mwen tande emisyon sa lè Roody resevwa l lan, se te franch kolaborasyon, moun yo pale trè byen, a tèl pwen aprè Marjorie fin fè entèvansyon l lan, mwen rele Marjorie pèsonèlman, M di l felisitasyon, se te yon bèl emisyon, se yon bèl entèvyou. M rele Roody tou, Roody di m menm bagay la. Epi mwa Marjorie, dèfwa nou pale, nou toujou fè ti, ti pale politik. Ann ale, fè l kout wi, fè l kout Frantz, fè l kout. Fè l kout. Yeah, yeah. Men m pa konn ki lè sa vin dejenere, m pa ka di w. M pa konnen petèt si se paske vin gen bagay y al fè akò 11 septanm. Men apre sa, premyè entèvyou Marjorie bay nan Kisa Nou Vle, Se mwen ki te alabaz, se mwen ki te pale a Roody. Marjorie avè m te gen de trè bòn kolaborasyon, nou te konn fè ti politik nou chak maten, prèske tou lè maten. Men m pa pral di se yon zanmi, paske Men se nan menm se nan menm epòk sa a tou, se nan menm epòk sa a tou ke l di l te konn rankontre Roody nan rnddh, 2021 li di. Donk. Non, mwen m pa Ayiti, sa m pa vle pale. Yo te ka vin byen, men Roody, mwen kwè l sou pawòl, li di ke l pa byen avè l. Se mwen ki te sèvi de pon. Nou poko janm wè l an fim. Nou poko janm wè fas a fas. Wi. Ok. Se tou, pa vre? Yes. Wi, se sa, se sa m konnen, se sa m di. Ok, antouka, rès la ou pa konnen si yo te vin byen, si yo pa t vin byen. Ou pa konnen? Non, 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 non. M pa Ayiti, men se mwen ki te sèvi de pon pou entèvyou sa a te bay. Ok. Premye entèvyou nan radyo a. Ebyen, mèsi Buteau, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. Bon. Kounye a la, Assad, on moun ki zanmi m. Nou ret 5 minit. On moun ki zanmi m pa ka ap rele m epi m pa konn si se li k ap rele m. Wi. Jiskaske m pa reponn li. Men ou ka potko zanmi l. Non! M pa ka m ap pale w la, on mwa oubyen 2 mwa apre Jovenel pral mouri wi. Ah, ok. Wi, se pa 2021. Ok. Jovenel pral mouri on 2 mwa apre wi. Lè m bay manzè a entèvyou a. Se on entèvyou m ba li nan mwa jen, Jovenel mouri, Jovenel mouri. Donk ou pa janm kwaze avèk Marjorie nan rnddh? Ditou. Ni okenn lòt kote? Pierre poko janm prezante m okenn fi. E pa Marjorie Michel sèlman non. Pierre poko janm prezante m okenn fi kòm zanmi, bagay pou l prezante. Jamè. M pa gen amitye sa avèk Pierre. Amitye lè pou bay pale afè fanm. Jamè, jamè, jamè. Bon, mwen menm, mwen Sa di, Marjorie Michel se on moun mwen wè nan televizyon avèk sou rezo sosyo. Men mwen menm avè w, jan nou ye la, jan mwen wè misye la, poko janm gen sa. E se pa zanmi m, se pa moun mwen konnen, se li ki te bezwen pale avè m. Se li ki te, li te bezwen espas Kisa Nou Vle a pou l pale. Kounye a, menm espas sa a vin tounen yon frèt kach nan bounda l. Antouka. Paske. Non, ou ka amelyore. Non, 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 non. Non, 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 non. Fò amelyore. Non, non, non. Sa mwen avè nou an. Sa bounda a genyen. Non. Si m te di l andeyò l, ou pa t ap gen pwoblèm. Non, m t ap toujou pa dakò. Non. Ou pa t ap gen pwoblèm. Bounda e kreyòl li ye a, sa. Pa pran l an blòf sa. Pa pran l an blòf li ye. Pa pran l an blòf sa. Ou ka imajine se pa sèl sa ou vle di. Ah, non, non, non. Non, non. Ou konn sa m ap di a trè byen. Sa vle di donk, manzè vin ap file m dan le sans jounalis, tankou m ta di w, li bezwen espas sa a pou l pale politik, paske l wè espas la gen ekout, m pa bay li. Kounye a, lè Ariel pran pouvwa, y al nan Ariel, mwen menm jan m konn pale, m pa, menm jan bagay 7, moun y ap rele 7 tèt ki la a, jan m konn pale konsa m ap pale wi. Bon m poze w kesyon. Jan m konn pale konsa m ap pale, kounye a la manzè li menm se yon moun k ap manje lajan leta, epi l pa vle moun pale de li. L ap fè, l ap fè dega sou peyi a, epi l pa vle moun pale de li. Yè m wè l pou ekip malerèz, li mennen, podyab moun yo. Moun yo lan prekarite, li pran yo, epi l mennen l, m pa konn kote l al avè yo, l al fè, l al fè bagay li, al pran ekip ti mennaj vin mete kanpe, sa k rive l tèlman gen kòb nan men l. Alò ou wè jan Ayiti fasil. Paske men m wè l plis sanble a yon, genlè anndan yon kay wi, genlè anndan yon kay prive paske m pa konn ki lokal li ye. Li pran moun, li pran yon pakèt bann ti medam podyab, li tou ba yo 1000 goud, epi l mete yo chita, l ap fè, l ap fè malpwòpte. Kan moun nan di w pran pòz la, l ap bagay, mennen m ap rele bagay fanm. A moun sa yo fè, Major Michel ka la fè fanm. Si Major Michel ap defann fanm, nèg ki nan men l lan epa, epa, epa yon nèg marye l ye? Madanm, madanm nèg la epa yon fanm? Roudy, Roudy, nou pa rantre nan bagay relasyon. Non, e sa m ap, non, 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 m pa rantre non. M ap di w èske madanm nèg la epa yon fanm? Non, men. E pa moun k ap defann fanm vre. Non, men tande. E pa moun k ap defann fanm vre. Tande, tande, yon moun te gen dwa gen mari, epi l gon li renmen ak yon moun, sa rive, sa pa fè. Enben non, non, se yon nèg marye, se yon nèg marye. Bon, epi ou dwa di l pa moral petèt. Enben non, enben ou pa kab defann fanm. Sa n'a rien à voir avec Ou pa kab defann fanm.